Salut zanmi m kòman w ye? M ap di w byenvini nan randevou avèk Patrick. Randevou avèk Patrick, kòm mwen toujou renmen di li, se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. Jis avan nou antre nan sijè jodi a, n ap envite w pou kapab abòne ak chanèl sa. Abòne ak chanèl la se bay posiblite pou ke kominote a kapab grandi ansanm avèk ou. Share li si w estime l enpòtan pou ke gen yon lòt zanmi ki kapab jwenn emisyon sa pou ede l a refè yon meyè sante mantal. Epi like li si w estime ke sijè n ap trete yo yo enteresan. Ann grandi ansanm. Jodi a nou vle pale de yon sijè krisyal. Nou vle pale de edikasyon kòm kle siksè. Remake gen anpil moun atravè rezo sosyo yo ki toujou ap ede n a konprann ke edikasyon pa enpòtan, al lekòl pa enpòtan. Yo toujou ap klewonnen sa. Men jodi a mwen vle di w, ke w se etidyan, ke w se paran, ou senpleman si w se yon moun ki ap chèche pou kapab evolye, sijè sa li konsène w. Ou wè edikasyon, li pa sèlman yon, ann di yon paspò pou yon meyè anplwa, men se osi yon pòt ki kapab louvri pou ou vè yon vi pli rich e epanwi. E se sa k fè nou toujou renmen di ke edikasyon li pa limite sèlman a sa ke n aprann lekòl oubyen sa n al aprann a linivèsite. Edikasyon li anglobe tout sa n ta kapab akeri kòm konesans, kòm konpetans, kòm eksperyans toutolon de cheminman lavi nou. E m toujou renmen di l, edikasyon se yon pwosesis kontini ke l ye. Li kòmanse lakay nou, nan fason ke n ap viv ansanm avèk timoun yo, sa n ap enkilke yo kòm nosyon nan anviwònman elwanye e imedya nou. Donk, se lakay ke l kòmanse. Answit, l al pousuiv nan enstitisyon skolè yo, nan lekòl yo. E li pral osi ranfòse avèk ansanm eksperyans ke ou pral pran nan lavi, e sa pral pèmèt ke w ap rive ofiramezi, ebyen, refè yon, akeri yon sòm deksperyans ki pou pèmèt ke w avanse. E li pa sifi sèlman pou di, bon, m al lekòl epi m aprann yon metye epi se fini. Non. Li pa sifi. Okontrè, edikasyon, li ale odela. Li ale odela. M ap ban nou yon egzanp. Yon moun, pa egzanp, ki etidye yon lang. Lè w aprann lang nan, li pa sèlman pèmèt ke w akeri yon ansanm de konesans, men li pèmèt osi ke ou kapab rive dekouvri dotre bagay. Pa egzanp, li pèmèt ou kapab dekouvri dot kilti. Li pèmèt osi ou kapab dekouvri pasyon ou. Li pèmèt osi ou kapab dekouvri talan ou. E li kapab ouvri de pòt pou ou vè de zopòtinite ke ou pa ta menm panse. E se sa k fè li ekstrèmman enpòtan pou n konnen ke pa janm koute pèsonn k ap di nou ke, ebyen, lekòl li pa enpòtan. Mes chers amis, pa gen pase lekòl. E yon moun, pa egzanp, k al a linivèsite. Lè w ale a linivèsite, ann pran pa egzanp lè w ap tèmine sik detid sa, kisa yo fè w fè? Ou travay sou yon pwojè. Pou w travay sou pwojè a, kisa w bezwen? Ou bezwen gen yon plan. Ou bezwen gen de metòd. Ou bezwen osi fè de rechèch. E ansanm de bagay sa yo, lè w fin fè l, li akouche yon zouti oubyen yon dokiman ki pral sèvi pou laposterite. Ebyen, eksperyans sa ke w akiz la, li pral sèvi w nan tout etap lavi w. Gen anpil moun ou wè ki echwe nan lavi, se paske y ap viv san plan. Gen anpil moun ki konnen echèk nan lavi, se paske yo pa gen metòd. Gen anpil moun ki echwe nan lavi, se paske tou senpleman yo pa reyini yon ansanm de zouti ki pou pèmèt ke yo apreyande lavi a avèk imilite, avèk sajès. Donk, lekòl li fasone w. E se sa k fè n ap envite w jounen jodi a, jan w wè Mandela di, ebyen, lekòl, edikasyon, jan misye di a, li di se baz pou yon sosyete, yon devlopman dirab. Li di edikasyon, li kapab pèmèt ou rive chanje mond lan. Donk, ann fè de zouti sa yon zouti ki enpòtan, pou ke nou kapab rive grandi, nou kapab gen yon meyè pèsepsyon de mond lan, e ann itilize zouti sa kòm yon mwayen osi ki kapab pèmèt ke, ebyen, nou kapab rive konstwi lòm ke ou menm ou vle a. Poze tèt ou kesyon sa jounen jodi a, kisa mwen kapab aprann pou ede m a grandi? Se kesyon sa ou dwe poze. Ebyen, lè w fin jwenn repons a kesyon sa, li pral pèmèt kounye a w chita pou w bati yon plan e pou w wè nan ki sans ke w ap oryante tèt ou. Paske pa bliye non, edikasyon se kle siksè. Mèsi paske ou te pran tan w pou w kapab gade videyo sa. Sonje byen, bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.